Gon bagay yon peyi di w, se peyi pa w la l bezwen kraze. Gon bagay yon anbasadè di w, se peyi pa w la li bezwen kraze. E se trè imoral lè w fin kreye pwoblèm kounye a w pa fè w eleman de la solisyon. Kò Gwoup pa ka fin kreye tout pwoblèm ki anndan peyi a kounye a pou l ap fè l eleman de la solisyon. Se sèl mwen ki ka di sa kòm predikatè paske mwen m pa ret a viza. M pa ret a viza mwen. M gen yon sèl peyi, yon sèl madanm, yon sèl Bondye. M ap repran sa. A qui veut l'entendre? M gen yon sèl peyi, yon sèl madanm, yon sèl Bondye. Mwen di se Kò Gwoup ki met peyi a nan sa l ye la. Lèzetazini, Kanada, Lafrans e lèzot. Kò Gwoup ki met Ayiti nan sa l ye la. Avèk boujwa santi ki nan peyi a. Avèk politisyen malpwòp ki anndan Ayiti, avèk leta restavèk sa a. Se yon konplo kont pèp ayisyen. Se yon konplo kont onètete. Se yon konplo kont lasyans ayisyèn. Se yon konplo kont lentèlijansia ayisyèn. Se te konplo. Paske ayisyen an li tèlman aprann vit e byen, yo pè l. Se sèl nasyon ki rive an Chin, li tou antre lekòl apre yon mwa. Epi ou pa ka pale lang nan pase l. Yo pè l. Yo pè l. Yo pè talan w. Yo pè konpetans ou. Se pè yo pè w, yo pa vle w devlope. Se pè yo pè w, yo pa vle w parèt. Menm jan legliz, gen nèg ki pè jenès la k ap monte a, lekòl pou ale achte liv. Ret sou jenou w. Paske se nòmal jenès la al lekòl. Fò l grandi, ou pa ka pè l. Non, m pa ka fin fòme yon moun nan CB pou m pè l. Kòman pou m pè l la? Se nòmal pou l depase m. Poukisa m te fòme l? M te kwè m te fòme l pou l depase m. Mwen se ale m prale, m te vini pou m ale. Li menm se vini l ap vini, m ap remèt li mikwo a, menm jan frè Telor te di l. M ap ba l lebwa pou l moute, men m p ap bare l. M p ap ba l kout chè, m p ap ba l kout mikwo.